bon ti poze m la menm. Kèt ba yo di la, mesye, m sot depoze CV a la menm, yo pa rele menm, m pa konn sa m ap fè. E Leila te di l ap pase tcheke yon kòb nan men m. E m pa gen anyen la menm. M pa gen anyen la menm. Ba yo kòmanse di la. Shit, man. M al lakay li an m pa jwenn li. M pa menm gen lajan sou telefòn mwen an pou m rele l. Malerèz mwen ye. Ou wè si l pa jwenn papa l m ap kite l. Mwen menm m pa bezwen rete avèk malere mwen menm. M pa menm gen rad pou m mete m prete m ap prete. Sa pi chè menm nan. Kòman w anfòm? Ya, m anfòm la m poze. Wi, sa pitit ou tounen. M la m poze. M pase lakay ou m pa jwenn ou. Ah, m konnen m t al depoze CV w la. M panse w t ap rele m, si m wè w pa rele m nan non. M pa gen kat sou telefòn mwen an, kisa m te pral rele w la? Non, m di w m t al depoze CV yo kote a, m panse w t ap rele m, m wè w pa rele m. Ah, yo pa rele w. Sa vle di w pa jwenn travay la? Ah, m pa jwenn travay la non, cheri. E kòb mwen an? Ah, cheri, bon, cheri, bon, cheri, m di w m pa jwenn travay la, w ap mande m kòb, cheri, ba yo di la, cheri. M bezwen lajan, m bezwen lajan mwen menm. M bezwen lajan, m bezwen lajan. Cheri, m konnen w bezwen lajan, mwen m di w m al depoze CV yo, yo pa rele m, cheri. Ou pa eta, ou pa eta, kijan m ap mache nan lari an? Bon, e mwen, e mwen, cheri, sa m a di mwen menm? Oh, oh. Mwen m bezwen lajan. Mwen m pa ka rete san lajan. Fon jan pou ban mwen lajan. Cheri, m di w m depoze CV yo poko rele m. Kounye a w di wi pou m ba w kòb. Kote m ap jwenn kòb sa cheri? Yo konnen fon jan pou ban m lajan paske mwen m bezwen l. Bon kijan w vle m al fè la? Sa w vle m al fè? M bezwen sòti, m bezwen al nan pwogram. Ah bon e pa sa ki enpòtan pou ou pa fè pwogram sòti al nan pwogram mete bèl rad. Fon jan, fon jan. Kijan w vle m fè? Sa w vle m fè kounye a mwen menm? Sa w vle m fè? M pa konnen, fè sa w konnen w konn fè a. Kisa m konn konnen m konn fè? M al depoze CV poko rele. Fò w ka tann cheri, fò w ka gen pasyans menn. Dat m avè w, pran yon ti pasyans avè m cheri. Ki pasyans m pral pran la ankò? Fon ti pasyans cheri. M ap mache prete, ki pasyans m pral pran la ankò? Cheri, pa pasyans, pasyans, ou pa konn sa k rele pasyans lan cheri. M depoze bagay la, yo poko rele m. Deja poze son. W ap di w bezwen kòb pou al nan pwogram. Ki al nan pwogram? Sa bagay sa abitye. Fon jan chache lajan pou ban mwen lajan paske mwen m bezwen lajan. Bon kote m pral jwenn? Bon pitye m pale avè w ou pa konprann mwen. Sa w vle m fè? Kounye a m al vòlè, pa vre? Si w t al vòlè l t ap pi bon pou mwen wi, m t ap byen alèz, m pa t ap nan prete. Ah bon, l t ap pi bon pou ou, pa vre? Wi, l t ap pi bon pou mwen. Epi w ti pasyans ou pa ka fè, pa vre? Depi tann w ap pran pasyans sa. Kounye a w voye m al vòlè. Voye al vòlè. Oh, sa w bezwen patwon? Eskize m, si w wè m pa kanpe, m ap di w sa. Non, m ap pale a madanm mwen, sa bagay sa yo konsène w baz. Sa w bezwen, di m sa w bezwen patwon. Bon, ou gentan depi w wè sou stil mwen, ou wè se yon nèg KPS. Oh, sa m pa regle pou KPS la baz? Bon, poukisa w ap pale pou lajan ba, ki pwoblèm ou genyen? Oh, m ap pale a madanm mwen, bagay sa pa konsène w baz, li pa konsène w, oke baz. Ki pwoblèm ou genyen? E sa fè n ap mouri mal la wi. Kisa w bezwen? Ki lajan m bezwen? Bon, m panse wè depi sou stil mwen cheri, wè. Depi sou sa lè. Mwen m pa nan anpil pale non. Ou konprann? Sa ou pou fèt la w ap fè l. Paske nèg ki gen lajan pa rete. Ok? Wè paske m pa gen fè sou mwen, ede m pa fè w peye djòl ou sa w fè a. Sa fè n ap mouri mal la wi. Ou pa gen lajan epi tou a gen fè. Ou toujou ka m tande tande. Paske lajan pa gen chemen pou pran. On nèg konsa m bezwen. Malere tankou w pa ka gen fanm tankou m. Leila, cheri, vin non cheri. Baby vini, y ap rele m wi cheri. Shit man. Shit, mwen fanm sa men pou m ale konsa kite mwen. Shit. Pale non. Sa w gen la? Kòman kisa m genyen? M tande w ap di cheri. E pa nèg mwen ye? Oh! Alon kaka mesye. A vle di sa m sot fè avè w la la m gentan nèg ou? Hein? Desann non. Poko sa m sot fè avè w la m gentan nèg ou? E ki pwoblèm ki genyen? E lajan m sot ba w la wi. Lajan m sot ba w. Epi? Enben devan lajan mwen m pa nan lanmou non mwen menm. An cheri. Ah! Devan lajan m pa nan lanmou. Kòman sa? Depi w wè m, depi w wè se lajan m bay epi m pa nan afè lanmou. Kiyès sa k ap rele a? Oh. Yeah man. Ah, m konnen, m nan zòn nan man. Yo man, m gentan sou lanpòt 4 la wi frè. Ah, Ah bon, m gentan kraze boulèt la lontan monchè, ti ledi a. M ap rele cheri. M pa nan bagay sa. Ey, ey, ey. Oh. Ah, ou konnen sa m ba la. Ya, depi m ba yon ti kòb ou konnen mwen m pa jwe. M pa nan afè damou baz. Paske lajan pa nan jwèt. Enben ok men. Kiyès ki poulèt lan? Kiyès ki tout kraze a? E bon chòd ou ye? E bon chòd ou ye? Kounye a ou bezwen pou w ap rele cheri. Ah! Cheri sa m te fin fè a, e fini l ye, ou konprann? Nou pa nan afè, afè. Menm kontak mwen, pa rele m non. Lè m bezwen w m a kontakte w. Antouka ou pa mal non. M te byen renmen sa w fè a wi. Te bon wi. Antouka, lè m bezwen w m ap rele w ankò tande. Ok lady. Mezanmi, nan kisa m pran la Senyè? Squad te byen renmen m, te ban m tout afeksyon. Oy Letènèl. Sa e machin ou te achte pou nou de a deplase sou li. Ou jwenn yon nèg ap ba w lanmou, tout sa w bezwen epi w tande lajan w kouri vini. Sa o. Mezanmi o Jezi. Squad te renmen m, t ap ban m tout afeksyon ke m bezwen, tout bagay nèt. Epi tou m kite l pou yon vye nèg ki pa menm konn enpòtans mwen menm nan. Kounye a sa m pral fè? Kounye a èske Squad ap tounen avè m ankò? Ay Letènèl. Nan kisa m pran la Jezi? Nan kisa m pran la? Ou wè tout sa yo? Waw cheri. E te rèv mwen wi babe. Oh. Ou fè rèv la reyalite baby. Wi, tounen reyalite. Kounye a avoka m ap tann la cheri la. Waw. Pou l ban nou papye a la. Anben n ap antre n al gade kay nou cheri. Ah talè talè cheri ou prese twòp wi cheri. M kè kontan, m cho. E poutèt sa m bezwen al wè. Wi tout sa pou ou cheri. Nou al byen pase nan moman la cheri. Waw. Waw. Waw cheri, m pa ka tann nan antre anndan non. Bonswa. Bonswa, kòman ou ye anfòm? Bonswa Leila, kòman ou ye? Sa w fè la? Oh, m la m poze a madanm mwen la cheri. Oh, sa ki gen menm, gad kòman ou ye konsa, m wè ti figi a degrennen, kòmsi rad ou sou ou bagay, kòmsi ou moun fou, sa k pase menm? M la wi, m trè byen wi. Ah, konnen m byen poze a madanm mwen la, sa yon kay m fèk achte pou madanm mwen la, kay sa e machin mwen. Ay machin madanm mwen wap gade la, m te vin gade kay la la, m fèk achte l. Apre sa, m wè w, m di m pa konprann eta w, kòman eta w fè ye konsa menm? Men cheri sa w ap fè, w prale, w ap fè yon ti tann mwen, m pale avè l. Mwen m ap fè yon ti deplase la paske m wè nou gen anpil bagay pou n di, apre sa lè w fini rele m. Anben ok cheri, pa fè anpil tan non. M pa fè anpil tan cheri. Ok cheri. A wi, sa k pase menm? A wè di mwen figi a gade twò menm, sa k pase menm? Mwen konnen. Lavi an di pou tout moun. Pati m konnen si lavi a te di vre non paske m te avè w, ou te imilye m, ou te al pran yon dyaspora nèg ki gen kòb. A m di w jan m di w la, sa e machin mwen, sa e machin madanm mwen. Ay sa e kay nou pral achte la pou n al byen viv. Chami m wè w vin rèd, gade, oh, chache. Wè non. Konnen, bagay yo pa fasil pou mwen. A ou pa janm konnen si bagay yo pa fasil non, e vòlè w te konn ap voye m al vòlè pou ou. Jis yon erè k pase, apre sa. Abi. M ap di w pou pa janm kite erè sa pase ankò. Mwen pa fè erè de fwa. Ò m ap tou pran sa kòm yon leson nan lavi w. Ou konprann sa m di w la? Abi ok. Ale. Yeah. Kounye la, kay sa e pou mwen l t ap ye, machin sa e pou mwen l t ap ye. Woy. Mezanmi. Paske m pa t gen pasyans wi. Tout bagay sa e mwen ki t pral jwe wi. An nan lavi an, fòk ou soufri pou reyisi. Gade mizè. M ap mache sal, pou santi fò, m pa gen rad, m pa gen kote pou m rete. Se pa janm kite yon nèg, yon malere, pou m al pran yon dyaspora. E tout sa k rive m. Kèl ti sa, cheri? Ah, yon ansyen zanmi, cheri, yon ansyen zanmi. Ah, yon ansyen zanmi. Anben, nou gentan fin gad kay la, wi. Nou prale lakay la nan machin nan pito, wi. Ah, ok, pou n ka kondui. Pa gen pwoblèm, cheri.